Ti istwa sa, se istwa de moun ki renmen. Demwazèl la li pasyone de mennaj li anpil. Men pa kont, jenòm nan, se pa sa ki enterese l. Se kri a lòt fi fè mennaj li t ap fè jalou. Waw! Demwazèl lan tèlman santi sa ba l pwoblèm, ho, li pa konn kisa l ta fè. E misye li menm, li vag. Alafen, lè l wè demwazèl la kanpe, li retounen, li al kote l. L ap plede fè ekip diskisyon, pale anpil. Demwazèl la di l prete l telefòn nan, li refize. Men, te gen yon pòv ki te chita, ki t ap swiv tout bagay. Waw! Kijan bagay ap dewoule, diskisyon, misye ap pale anpil, demwazèl la fè tèt cho. Waw! Misye pa ka konprann sa k ap pase a, l ap swiv toujou. Alafen, demwazèl la ri pou l ba l yon kalen, misye refize. Waw! Gad yon imilyasyon, pòv la ap swiv tout bagay. Demwazèl la eseye fè sa yon dezyèm fwa. Li fè l sa ankò. Li refize l. Demwazèl la di, waw, gad yon imilyasyon, yon desepsyon. Li vire do li, li ale, li fache. Nan moman ke l ap prale, li chwazi l al yon kichòy devan pòv lan. Pòv lan tèlman etone, li sezi souke tèt li pa rapò avèk moman ke demwazèl lan t ap andire anfas li an. Li leve espesyalman pou l al remèsye l. An vire demwazèl la, li ba li yon kalen. Sa ke mennaj li an t ap refize ba li a. Men, demwazèl lan pa t janm rann kont de kiyès ki te ba li l la. Men pa kont, lè l vin wè se pòv lan, li repouse, l ap mande l poukisa. Pòv la prezante l tout eskiz li, pale, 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 ensidesuit. Li jis mande l pèmisyon pou l netwaye cheve l pou li rete yon ti pay. Men, lè jenòm nan gade nan je demwazèl lan, l wè se yon moun ki swaf yon vrè lanmou, yon lanmou ki dirab. Kote ke youn ap kreye tan pou lòt. Yon lanmou kote ke se lajwa k ap renye sèlman, san jalouzi. Jenòm nan reyalize twouve l nan yon pozisyon konsa, se pi bèl bagay ki te ka rive l, pou ke l ap fè demwazèl lan plezi, pou ke l ap fè l viv de bèl moman, pou ke y ap pase tan ansanm, pou ke yo ap pataje tout sa ke yo genyen, kit li gwo, kit li piti. Se sa ki yon vrè lanmou. Kote ke se lanmou k ap renye sèlman nan mitan yo. Men, pandan ke jenòm nan ap pale ansanm ak demwazèl lan, li koube l byen ba, se nan moman sa menm, mennaj demwazèl lan te la, li fache, li estomake. Se nan moman sa menm, li avanse, li pouse jenòm nan, li fache, l ap pale anpil. Demwazèl la pase l dèyè. Li di poukisa tout bagay sa yo la menm. So, misye tèlman fache li rive a yon pwen li tire kou sou demwazèl la. Kiyès ki la ki pare kou a ki pran defans demwazèl la? Se pòv la, li pouse l. Nan moman sa menm misye kilbite li tonbe. Epi demwazèl la pa menm enkyè pou li. Se pou montre w lè w fè yon moun soufri nan vi w a nenpòt kèl moman santiman w kapab chanje. Lè w gen yon moun nan men w, se ba l tout enpòtans ke l merite, ba li afeksyon, tandrès koz yon lòt p ap ezite fè l pou ou. So, ou gen yon bon grenn, se nan men yon.